Trè atansyon medam avèk gason sou rezo sosyo. Anpil nan yo se Uber y ap fè. Ou pa ta imajine sa? Gason fè Uber sou Facebook avèk Instagram. Lè w wè nèg la lage nan kò pedanmè, do di w li renmen w, l pa ka viv san ou, anpil nan yo, m pa di tout, anpil nan yo se Uber y ap fè. Yo bezwen pou yo fè 3 kilomèt avè w, 2.5 miles. Kou yo fin rive, epi yo depoze w, pou yo pran yon lòt moun. E konsa yo fè Uber yo fè tout lajounen. Gen menm ki fè Uber poul, li pran, ou fin moute la, nan relasyon an, apre sa ou wè yon lòt moun ap di w avanse ba l chita. Ou wè moun ap vin fè w eksplikasyon sou Facebook. Uber pool li fè. L ap touche nan men nou tout, epi apre sa l depoze nou tout. Veye kò nou. Se sa k fè m di nou veye anba. Sitou anba. Veye anwo tou wi, men sitou anba. Gon lòt bagay ankò, gon bagay yo rele memories sou Facebook. Fè atansyon ak sa. Fè atansyon lè w ap poste foto ou menm avèk gason. Paske si w relasyon nan poko pran chè, poko poste foto. Relasyon poko fè rasin, poko poste foto. Paske lòt ane, menm lè a, Facebook ap voye foto a tounen ba ou. Bagay ki ka fè w rayi telefòn ou wi. Bagay ki ka fè w fache tout lajounen. Ou fin fè foto a mwa janvye, mwad mas nèg la gentan pa la ankò. Kounye a chak ane, depi lè a rive Facebook voye memory a ba ou. Bagay ki ka fè w fache chak jou. Atansyon. Lòt bagay ankò, trè pridan. Gason k ap fè w fè tatwaj, mete non l sou po w. Atansyon, mwen m kont bagay yo rele tatwaj la. Men si yon moun fè l, m respekte w kanmenm. Sa m di w, si yon gason ba w presyon, l di w fò w ekri non l sou kò w, bò tete w, bò janm ou, m pa konnen ki kote. Atansyon! Si w ap fè l, fè l a chabon dife. Si w ap fè l, fè l alakrè. Si w ap fè l, fè l a kreyon desen. Si w ap fè l, ou ka fè l avèk fak nan bouch ou a. Bagay si nèg la leve demen maten l alo efase afè w. Sonje m pale nou? M pale nou?